Ok, nou salye tout entènot RTVN, Manbo Kreyòl TV, oditè Radyo Ginen, Radyo Flamax. E apremidi a, se yon plezi pou nou, pou nou kapab prezan nan kad konferans de près sa. Alò, non pa m se Jephté David-Mé, mwen se ofisye de mitigasyon pou Jewaza Entènasyonal. Jewaza Entènasyonal se yon òganizasyon non gouvènmantal ki genyen kòm misyon pou fè preparasyon fanmi yo. E kote ke nou jije bon pou nou fè mesaj sa yo pase, se atravè lekòl, legliz e nan popilasyon an. Nan sans sa, nou te genyen yon pwojè ke nou t ap enplemante ki titre Préparation des familles aux catastrophes naturelles. Donk, nan sans sa, nou te, dans un premier temps, fè fòmasyon pou 40 moun, 40 jèn pwofesè, reprezantan dòganizasyon, reprezantan des leaders religieux. Aprè fòmasyon sa, nou te òganize des séances de sensibilisation nan 10 lekòl, des écoles ki sitiye a Petite Rivière de Nippes e nan komin Ansavo. E aprè, nou te fè sansibilizasyon egalman nan 10 legliz nan 2 komin ke m sot site la yo. E aprè sa, nou genyen yon gid ke Jewaza Entènasyonal de konsè avèk USGS. USGS se Institut d'études géologiques aux États-Unis. Se li menm ki fè siveyans sismik. Donk, se enstitisyon ekivalant avèk Bureau des Mines et de l'énergie en Haïti. Donk, pwojè ke nou t ap enplemante a, se swit a yon finansman de USGS. E yè, nou te boukle avèk yon jounen de fòmasyon pou 39 moun. E jodi a, nou te gen chans pou nou deplwaye plizyè ajan sansibilizatè nan 3 komin, se Petit Trou de Nippes, Ansavo avèk Petite Rivière de Nippes. Donk yo t ap sansibilize moun yo sou konpòteman yo dwe genyen avan, pandan ak aprè yon tranbleman de tè oubyen yon tsunami. Donk, nan sans sa a, mwen genyen avèk mwen Paul Evenson, se youn nan moun ki te toujou ede nou nan aktivite de sansibilizasyon, swa nan legliz e nan lekòl yo. N ape pase l lapawòl, li kapab fè yon ti pale de aktivite ke l te reyalize pandan mwa davril, me jiska jen nan lekòl yo ak nan legliz yo. Mèsi, ofisye. Nou salye entènot radyo, tele e RTVL, e Radyo Flamax, Radyo Tele Ginen e Bambou Kreyòl TV. Alò aprèmidi an, se yon plezi pou ke nou la ansanm, pou nou kapab fè ti bat bouch sou kesyon travay Jewaza Entènasyonal ap reyalize nan kominote a oubyen deja reyalize nan kominote a. Alò nou kapab di pwosesis la l ap kontinye. Alò mwen menm, mwen se youn nan moun e ki se yon sansibilizatè pou Jewaza Entènasyonal. E nou te pran fòmasyon e pa la swit fòmasyon sa a, li toujou, kòman m te ka di sa, m toujou ap desèvi kominote m. Paske mwen soti nan Kawouk, Kawouk se yon zòn a wo risk. E sesi di, mwen se youn nan moun ki soti nan Kawouk nou an sa la, nou sot sansibilize popilasyon an, menm jan Labib li di, pèp la mouri se paske yo pa gen konesans. E sa k fè ke pandan nou soti Kawouk la, anpil moun vrèman, vrèman kontan di fè ke nou te vini pou nou pote mesaj sa ba yo. Alò, lè m ap raple m, mwa dènye, nou te soti nan lekòl yo, kote ke mwen menm avèk Doktè Ronald Soubry, nou te fè 10 lekòl nan komin Petite Rivière de Nippes avèk Ansavo. Pa la swit, nou pral kòmanse nan legliz yo tou, kote ke nou pral sansibilize 10 legliz, paske travay Jewaza Entènasyonal, se gade tout kote ki kapab, ki gen rasanbleman pou pèmèt ke popilasyon an, oubyen mesaj Jewaza genyen an pou l rive andedan popilasyon an. Se sa k fè ke tout antite ki gen anndan popilasyon an, Jewaza, li chèche touche tout moun sa yo pou pèmèt ke mesaj la li rive andedan popilasyon an. Kote ke pou klotire pwojè a, Jewaza, jodi a fè 5 ane kote ke te gen yon tranbleman de tè ki te ravaje kot sid peyi a, ebyen, nan senkyèm anivèsè sa, Jewaza pran kote ke l sot deplwaye yon ansanm de jèn, jèn fanm, jèn gason, nan 3 komin, komin Petit Trou de Nippes, komin Ansavo komin Petite Rivière de Nippes, e nan fason pou ke yo kapab e enfòme popilasyon an. Paske lè n ap fè yon analiz apwofondi, e tranblemanndetè ki te pase 12 janvye 2010 la, mayitid 14 out la te pli fò. Rezon an se paske moun yo, yo pa t enfòme, moun yo pa t sansibilize, yo pa t byen konnen ki sa tranblemanndetè la ye, men jounen jodi a, e rezon ki pèmèt ke te gen anpil moun ki te mouri nan 12 janvye, tranblemanndetè 12 janvye a, se paske e moun yo, nan inyorans yo, yo te kouri rantre andedan kay. Men jounen jodi a, avèk e seyans de sansibilizasyon sa yo ke Jewaza Entènasyonal ap fè, atravè lekòl, atravè legliz, atravè foutbolè yo, well, e atravè lòt antite ki genyen andedan popilasyon an, e popilasyon an, lòske gen yon tranblemanndetè, yo p ap kouri rantre andedan kay ankò. Men y ap abrite yo dan dè andwa si. Y ap kanpe dan dè espas ki net pou pèmèt ke pou evite gen plis dega. Alò nan sans sa, nou remèsye ofisye nou, paske se li menm ki ofisye de tèren pou komin Ansavo, paske li toujou gen yon kè ki vrèman sansib pou ke li toujou, e lòske gen yon sitiyasyon konsa, pou ke li toujou rele m, pou ke li pale avè m, pou l fè apèl avèk lòt jèn nan kominote a, pou ke yo travay pou evite plis dega. Paske menm jan lenjenyè jewològ Claude Prepty toujou di l, tranblemanndetè la li pa yon fatalite. Lesansyèl se pare pou nou pare. Se atravè de sansibilizasyon yo, mesaj yo. Paske Jewaza li menm travay ke l fè nan kominote a, se preparasyon, se ede fanmi yo prepare, se ede fanmi yo fè prevansyon sizoka ta gen yon tranblemanndetè oubyen yon sounami, kisa pou yo fè pou yo kapab evite plis dega. Alò sur ce, nou remèsye e chak oditwa e chak oditris e depandamman de kote n ap koute nou e de ki kote n ap gade nou pou moman sa. Mèsi. Alò, e nan kad travay nou, nou travay de konsè avèk la pwoteksyon sivil. Paske depi w di ris ak dezas, ou pa kapab pa travay avèk pwoteksyon sivil. E nan sans sa, nou gen avèk nou CTC komin Petite Rivière la, ki se Dervy Dumas, li menm ki pral di nou de twa mo. Mèsi, Mèt Jephthé Devilmé, e nou salye Radio Télé Ginen, Radio Flamax, e nou salye tou Babou TV Kreyòl, e nou salye RTVN, fè yon gwo travay. E anfèt, nou vrèman apresye travay Jewaza Entènasyonal ap fè an kolaborasyon avèk Pwoteksyon Sivil. E lè w di sansibilizasyon, ou di jesyon risk ak dezas, ou wè se afè de la pwoteksyon sivil. E Jewaza Entènasyonal ki pote lamen fòt avèk Pwoteksyon Sivil pou kapab sansibilize popilasyon an o maksimòm. E menm jan Jean Paul sot di l la, li klè, e parapò avèk wo risk ki genyen sou depatman Nip lan, e nou gen yon gwo risk tranblemanndetè, e nou konnen sa k te pase 14 out 2021, anpil, anpil moun te pèdi lavi yo e nan gran sid lan peyi an. E jodi a la, nou konnen Pwoteksyon Sivil li menm ki gen pou misyon, a chak evènman advès ki pase se zewo mò, e nou bat yon gwo bravo pou Jewaza Entènasyonal ki pote men fòt sa ba Pwoteksyon Sivil. E jodi a, se ta travay nou menm, men Jewaza estime li enpòtan pou l pote men fòt ba Pwoteksyon Sivil. E jodi a, nou sot sansibilize e popilasyon an, se yon popilasyon de mas, yon pakèt moun, e jodi a vrèman satisfè, e moun yo, mesaj la rive sou yo, e gen moun ki te vrèman, e pa t vrèman byen debi de sa k rele tranblemanndetè la, gen moun, e jodi a la, si tè a tranble, e mwen garanti nou gen mwens moun k ap viktim pa rapò avèk mesaj ki pase a, paske mesaj la li klè, li presi, e majorite popilasyon an vrèman apresye travay Jewaza Entènasyonal la. Mwen kwè se pa yon travay ki pèdi li ye. E pi devan nou ka wè rezilta travay sa. Paske menm jan nou konnen tranblemanndetè a li menm, li pa gen yon dat, li pa gen yon lè l ap rive sou nou. E lè siklòn nan, nou kapab di pou siklòn nan nou kapab fè prevansyon, nou kapab alète popilasyon an. Men tranblemanndetè a li menm se pare pou nou pare. Se sa k fè, jodi a, anviwon 39 jenn gason, jenn fanm, yo te nan 3 komin pou te ap sansibilize popilasyon an. Sa ki te fè m plezi, se fason tout moun yo te mete yo dakò pou tande mesaj la. E mesaj la li ale, E pa sèlman moun ki sansibilize yo, nou te jwenn yo ki ap jwenn mesaj la, paske gen de bwochi nou te bay, e m panse y ap rive, gen moun jwenn nan mache k ap pote l ale lakay yo pou kapab kontinye e fè sansibilizasyon pase. E mwen vrèman, vrèman apresye travay Jou Azan Entènasyonal la, e mwen kwè e popilasyon an satisfè, e nou menm o nivo Direksyon Jeneral de la Pwoteksyon Sivil, e nou bat yon gwo gwo bravo pou Jou Azan Entènasyonal, e m ta byen renmen tout asistans lan yo menm pou nou aplodi e gwo travay sa Jou Azan Entènasyonal menm li fè pou nan 3 komin nan depatman Nip lan, Ansavo, Peti Twou, Peti Rivyè de Nip. Ann bat yon gwo bravo pou Jou Azan Entènasyonal. Mèsi. Dakò, nou di Dumas mèsi, CTC Dumas. E nou pwofite okazyon pou nou remèsye chak grenn moun nan, chak ajan sansibilizatè ki te dakò depi maten, ki t ale, sa ki t ale Peti Twou, sa ki t ale Peti Rivyè de Nip. Donk, yo te bay tout yo menm. E yo pa t wè se yon, m ta di se yon bagay, yo pa t atann anyen an retou. Men se plis kontribiye pou ede popilasyon an konnen ki sa yo dwe fè avan, pandan ak aprè yon tranbleman de tè. Paske nou konnen zòn ke n ap viv la, li travèse pa de fay, e tout kote ki gen fay, li sijè a, alò tè a, li sijè a tranble. Paske kote w wè tè a te tranble yon fwa, l ap tranble ankò. Menm si se apre 20 tan, 50 tan, 100 tan, donk li gen pou l tranble ankò. Nan sans sa a, nou remèsye Banbou Kreyòl TV, RTVN, Radyo Ginen, Radyo Flamax, dèske yo te dakò asepte vin kouvri konferans ke n ap òganize aprèmidi a. Nan sans sa a, nou rete ouvè pou tout evantyèl kesyon. Alò, m ap kòmanse avèk premyè pati nan kesyon an ki se sik de fòmasyon yo. Alò, Jewaza Entènasyonal nou kòmanse fè fòmasyon depi 2016. E dire fòmasyon yo jeneralman yo varye de 3 jiska 5 jou. Men yè, se te yon jounen, se paske se yon sòt de resiklaj li te ye. Se de moun ki deja gen konesans nan domèn nan deja, nou te jis ap ba yo yon ti, nou t ap rafrechi memwa yo yon fason jodi a pou yo update nan lè ke yo pral fè sansibilizasyon yo. E talè a m te di kote w wè tè a te tranble yon fwa, l ap tranble ankò. E nan Amerik Latin nan, tè a ap tranble, ou wè Venezuela, l te tranble, Kolonbi, l sot tranble la. Se paske gen egzistans de fay ki pase nan zòn sa yo. Donk, lefè ke w sitiye sou de lign de fay, e se nòmal pou tè a kontinye tranble. E pou nou pa ka di popilasyon an li prè a 100 pou 100, men se si ke se yon pwosesis li ye. Si jodi a, se sa k fè nou menm nou kwè nan yon sansibilizasyon kontini. Se ofiramezi ke w ap sansibilize popilasyon an, lè sa yo kòmanse ap pran konsyans. Si, m ta di, 50 pou san moun te touche nan yon premyè sansibilizasyon, nan yon dezyèm, 60, 70 pou san ka touche. Donk, se yon pwosesis, se sa k fè n ap toujou kontinye aktivite de sansibilizasyon, menm andeyò de yon pwojè. Nou genyen de volontè ki toujou prè, e sitou dan de dat fòt, pou yo kontribiye, pou yo ede nan sansibilizasyon. Donk, pou m reponn ou, popilasyon an poko prè a 100 pou 100, men se si ke jan yo te ye avan 2010, se si ke kounye a yo mye ame, yo konnen kisa pou yo fè plis si ta genyen yon tranblemanntè ki pase. Alò, an 2021, nou te gen yon pwojè ki te pli laj, nou te deplwaye sou 7 komin. Lè sa a, nou te genyen posibilite pou nou touche prèske tout lokalite. Paske se pandan te gen 40 moun ki mobilize pandan yon semèn, lè sa a te genyen ase de tan pou touche plis lokalite. Men, aktivite jodi a, nou te plis konsantre sou, pa egzanp, premyè seksyon Peti Twou, Santrevil, e premyè seksyon Petite Rivière, Centre-Ville, e dezyèm seksyon Ansavo, twazyèm seksyon, premyè seksyon Ansavo. E malgre nou pa touche fizikman tout seksyon yo, men atravè de lòt kanal ke nou itilize. Pa egzanp, lè w distribiye yon flyer, e ou pa konn ki kote l ap rive. Answit, se poutèt sa ke nou fè apèl avèk nou menm la kòm medya, yon fason ke kote nou pa t gentan touche yo, Nou kwè ke avèk sipò nou, n ap kab touche e sila yo ki nan zòn ki rekile yo. Donk, m pa konnen si gen yon lòt moun nan ekip la ki vle ajoute. Wi, pou m ajoute, mèsi ofisye, mwen raple nou ke aprè out 2021, mwen te youn nan sansibilizatè pou komin Lazil e m te pase nan tout seksyon kominal yo, tout ti lokalite yo pandan yon semèn. M kwè ke fòmasyon sa a, oubyen sansibilizasyon sa a, li te fèt nan tout seksyon kominal yo, tou kòm te gen lòt kòlèg tou ki te nan komin Baradè, komin Petit Trou-de-Nuits, ensi de swit. Sa vle di se konsa, JOASA li menm, tankou jan ofisye a sot di l, se yon fòmasyon ki kontini. Pa egzanp, si m ap raple m, du premye o 3 avril, te gen yon seyans de fòmasyon ki te òganize pou lè pwofesè oubyen pou lè lidè legliz. Lè sa, li te fèt nan bibliyotèk kominal de Lansavo a. Lè sa, te gen anpil moun ki te patisipe. E pa laswit, jan ke l sot di nou an, etan done ke se JOASA toujou gen dè pwojè an kontinwite, ebyen, piske pwojè yo y ap kontinye, ebyen, pa laswit, nou pral wè yè, ebyen, pou te make senkyèm anivèsè tranblemanndetè 14 out 2021 an, jodi a fè 5 lane depi tranblemanndetè sa li te pase nan kot sid peyi a, ebyen li te deplwaye jèn sa yo nan 3 komin sa yo ki se komin Petite Rivière des Nippes, komin Ansavo e komin Petit Trou des Nippes pou kapab sansibilize popilasyon an sur les comportements à tenir avant, pendant et après pasaj yon tranblemanndetè ensi ke tsunami. Mèsi. De repons. Alò, jan nou sot di l, JOASA Entènasyonal se yon òganizasyon k ap travay nan komin nan sou kesyon jesyon risk avèk dezas. Alò, fòmasyon li yo, li toujou bay yo pou lè pwofesè, paske pwofesè yo, yo fwote avèk timoun yo. E m se youn nan pwofesè tou ki te benefisye fòmasyon sa yo ki fè jounen jodi a m vin yon sansibilizatè. Se sa k fè ke chak moun ki la, ki se yon sansibilizatè, nou toujou di yo konsa, nou toujou ankouraje yo pa konsidere sa yo vin fè a se yon bagay konsa konsa. Paske se desèvi y ap desèvi tout yon popilasyon ki vrèman nan yon sitiyasyon, paske jounen jodi a nou wè ke popilasyon an li bezwen enfòmasyon. Popilasyon an li swaf enfòmasyon. E JOASA nan kad travay li ki se prevni an, se fè prevansyon. Paske m te di sa talè a, JOASA li pa travay sou kesyon repons. Men JOASA se nan fè prevansyon, prevansyon an se pase atravè lekòl, atravè legliz, pou pèmèt ke mesaj yo, yo rive a tan. Lòske, oubyen sizoka ta gen yon tranblemanndetè etan yon fenomèn natirèl, paske tranblemanndetè la kòm fenomèn natirèl, si nou pa fè yon meyè jesyon de li atravè konpòteman nou yo, ebyen li ka debouche sou yon katastwòf natirèl. E lòske l debouche sou yon katastwòf natirèl, se petèt neglijans mwen menm ansanm avè w. Ebyen lè sa, nou pral oblije fè apèl avèk de patenè, li kapab nasyonal, li kapab entènasyonal. Lè sa pral gen anpil pèt an vi imèn. Mentnan pou evite le pire, men JOASA li pran le devan avèk tout yon seyans de fòmasyon, tout yon seyans de sansibilizasyon pou pèmèt ke popilasyon an li dote ase de bagaj pou l fè fas kare lòske l ta nan yon sitiyasyon parèy. Mèsi. E depi w di pwoteksyon sivil, ou wè Leta. E sitou nou menm n ap travay nan kesyon risk ak dezas, sa vle di patenè prensipal nou se pwoteksyon sivil. Men nou travay tou avèk edikasyon nasyonal, paske si w pral nan yon lekòl, fòk ou jwenn aval responsab lekòl yo. E de se fèt, nou konn chita avèk swa direktè depatmantal edikasyon. A note ke nou pa travay sèlman o nivo Nip lan, men o nivo depatman di Nò, patikilyèman o Kap Ayisyen. Sètadi, genyen plizyè antite etatik ki enplike nan aktivite ke JOASA Entènasyonal ap fè. Donk nou pa travay pou kò nou, nou jwenn apui otorite etatik yo. Se t ap ekstrèmman enpòtan pou nou ta kab retounen pase kote nou te pase yo, ou ankò e menm ale kote ke nou pa t gentan rive. Men nou konnen se se nan kad yon pwojè, yon pwojè li genyen yon bidjè, gen yon kou, ou gen dwa genyen volonte, men volonte a pa li menm pa sifi sèlman, ou bezwen de mwayen. Donk pou w rive nan tout rakwen yo, sa mande de mwayen, e otomatikman ke nou genyen mwayen pou sa, n ape bay sa kòm priyorite nou pou nou repase nan tout ti kwen yo e menm ale kote ke nou pot gen chans ale an 2021. Pou m ap anchene avèk Mèt Jeff pa rapò a kesyon kamarad la poze a. M panse youn bagay ki ekstrèmman enpòtan, lè ou fè yon fòmasyon nan lekòl, e nan lekòl la, timoun yo soti nan tout seksyon kominal yo, yo tande mesaj la. Mesaj la pa rive sou seksyon an dirèk, men endirèkteman rive sou tout. E timoun lekòl, lè w ap pataje yon bagay ansanm avèk yo, m garanti w lè yo rive lakay yo, y ap di manman yo sa. Y ap di papa yo, men gon mesye ki te pase lekòl la, men kisa li te di, men ki konpòtman l mande pou nou afiche. E m garanti w, mesaj la ap pi byen pase a. Alò, mesaj ke m gen pou yo, e fò w konnen ke le fè ke Ayiti sitiye nan fwontyè dè plak tektonik, donk Ayiti li sijè a tranble a nenpòt ki moman. Donk, li enpòtan pou yo konnen kisa yo fè avan, pandan ak aprè. Avan se aji sou konstriksyon yo, se fè de konstriksyon ki reponn a nòm yo. Answit, fè de seyans de fòmasyon, sansibilizasyon nan lekòl ak nan legliz. E fè sa yo rele gen chak fanmi ta sipoze genyen yon plan dijans. Wè. Non sèlman fanmi yo, lekòl yo tou dwe gen yon plan dijans skolè, yon fason lè gen yon evènman ki materyalize, tout moun ap konnen kisa pou yo dwe fè. E egalman reyalize dè egzèsis de similasyon. Fò n fè similasyon, menm jan yon ekip foutbòl avan ke l al jwe, li antrene. Donk, fòk nou kòmanse enstitisyon kòm lekòl, legliz kòmanse pa fè dè egzèsis de similasyon kote tout, n a di, tout premyè repondan yo ap patisipe yon fason lè evènman materyalize efektivman, tout moun ap konnen wòl yo. E pandan yon tranblemanndetè, l depann de ki pozisyon w ye. Wè? Paske pa gen yon mesaj paspatou pou di, men sa m dwe fè pandan yon tranblemanntè. Li depann de ki kote m ye. Si m deja deyò, bon konpòteman m dwe genyen. Si m deja deyò, m ap rete deyò. M ap evite kanpe kote, ta di mi, poto elektrik, e pye bwa. Si m nan yon balkon, m pa pral kouri lage kò m anba, m dwe gade kal mwen. Men si m tou pre pòt sòti a, m ap sòti rapidman. Donk, mesaj la, alò, sa pou fè pandan yon tranblemanndetè, li depann de ki kote w ye. E aprè, nou konnen aprè tranblemanndetè, gen posiblite pou genyen sa yo rele replik. Donk, se sa k fè yo toujou di nou evite kouri rantre nan kay yo tousuit paske ka gen replik. Nou dwe tann otorite yo, sitou Biwo dè Min ak Enèji, Pwoteksyon Sivil k ap di nou ki lè nou dwe retounen nan kay yo. Donk, m panse popilasyon an, jan Claude Krepti di l la, se pare pou n pare. Pare nou se nan konnen kisa n dwe fè avan, pandan ak aprè. Alò, fokis nou se lè risk oubyen lè alea jewodinamik. Sètadi, lè alea jewodinamik se tranblemanndetè, tsunami. Gen lòt toujou, men se de sa yo ke nou plis travay. Nou pa travay sou risk metewolojik, risk jewodinamik, tranblemanndetè avèk tsunami. E pou n fè yon ti pale sou sa ofisye a sot di a, aprè pasaj yon tranblemanndetè kapab gen tsunami. E pou gen tsunami, fòk yo lokalize fay la anba lamè. Pou gen tsunami, fòk tranblemanndetè la li pase avèk yon mayitid ki siperyè a 6.5. Nan ka kontrè, p ap kapab gen tsunami. E kisa tsunami an ye? Tsunami an se yon bann vag ki soti byen lwen nan fon lamè a, li kouri pi rapid pase nou e lè l ap vini tout sa l jwenn sou wout li, l ap detwi l. M pa bezwen pale w pou moun. Alò, e siy ki anonse pral gen tsunami se lòske nou wè lamè la li rekile. Se sa k fè ke e nan kad sansibilizasyon nou sot fè di kote de Kawou pou popilasyon an, nou sot di yo depi tè la li tranble, li te mèt inè, dezè di maten, se piske tranblemanndetè la li vin parèt tankou yon mouvman kolektif, se kite andwa kote yo ye a de fason rapid. Se bay lamè a do nou, bay mòn nan fas nou. Lè nou di bay lamè a do nou, bay mòn nan fas nou, se pa rete kanpe. Se deplase de fason rapid. Pandan n ap deplase, se ede moun ki gen yon andikap yo. Pa egzanp, lè non vwayan, pèsòn aje, pèsòn a mobilite redwit yo, ede yo, fanm ansent yo, paske se nou pou ede yo pou yo kapab deplase. Dakò, mèsi. Konklizyon? Wi, donk nou remèsye tout medya ki te prezan pou kouvri konferans de près sa. E yon fwa de plis, nou remèsye tout sansibilizatè yo, dèske depi maten yo te bay tan yo pou ede mesaj la rive pi lwen, pou moun yo konnen kisa yo dwe fè. Donk, mèsi yon fwa de plis. Mèsi.